Bon, à mon humble avis, petèt ke jan ou ka konprann sistèm nan, se pa konsa l ye. Paske otomatikman, gen yon dezòd ki plane sou tèt pèp ayisyen an, gen yon dezòd de ensekirite. Ensekirite a gen plizyè tip de fasèt. Kote ke yon machann dlo pou yon nèg pran mete l nan machin, kisa l ap fè pou l peye 3000 dola ameriken, 4000 dola ameriken? Kòman w konsevwa yon machann griyo, moun k ap fè fritay, prèske bò Radyo Karayib la yo te pran l. Donk, se pou kapab konprann, ensekirite a li depase ray li. E poukisa yo pa mete men sou nèg ki gen mago nan men yo a? Paske gon pakèt nèg ki fè fòtin yo sou Ayiti, men yo pa fè sosyal, yo pa ede pèp la ni al lekòl, yo pa mete lekòl pwofesyonèl pou yo, yo youn pa gon sant de sante, vwa pou yo ta gon lopital, yo pa gon ke èd sosyal ke yo bay pèp ayisyen an, alòske se fòtin yo vin reyalize. Lè kòb la kòmanse gonfle anndan kwen lakay yo, yo pran avyon, y al nan peyi yo, y al sere lajan an. Donk, pou nou kapab konprann ke fenomèn ensekirite a, li gen yon pakèt fasèt. Il est certainement vrai, fòk nou pa bliye, Ariel Henry pase yon pakèt gwo pòs ki egziste anndan pouvwa a, Se pa premye fwa l antre anndan pouvwa. Donk, mentenan, li kapab byen pa t manye sistèm de gouvènman ke l t ap paj avèk li a. Paske gen yon pakèt nèg ki te ansanm avèk li, se sont des mercenaires. Nèg ki te vini apiye yo sou li menm pou yo t ap fè fòtin yo. Donk, piske lame Dayiti pa t gen pouvwa pou l te antre nan batay, si tèlman vrè, yo pa t janm bay lame Dayiti lòd pou mete lapè anndan peyi a. O wòl sa a se wòl lame Dayiti, se pa wòl polis nasyonal. Donk pwiske se polis la Ariel te vin jwenn, li mache avèk polis la, men li pa jwenn oken rezilta. Donk, a mon humble avis, menm si, ofon, se pa dakò m dakò pou blan touche sòl nasyonal la, Fò w pa bliye m s on Ayisyen pitit sòyèt tankou tout sòyèt. Paske lè blan rantre anndan peyi a, se bikabonat li vin chèche, se ajan li vin chèche, se lò li vin chèche, se dyaman ke l vin chèche, se ja lajan yo vin chèche. Paske nou gen yon pakèt ja ki egziste anndan peyi a. Blan yo vini avèk tout enstriman yo, yo achte tè a nan men w, epi yo, lè menm kote yo fin ba w kòb la, yo mande w pou w kite kay la. Kisa yo fè? Yo mete aparèy yo disponib, yo pran kòb la. Lè yo fin pran kòb la, yo vire do yo ale. Yo di w yo fè w kado papye a. Kòman w konsevwa yon moun vin mande w achte tè w, li fin pran byen k sou tè a, epi li chwazi yon timoun ou gen lakay ou, epi l di, cheri, men sa mari w kite nan men w. Li fè w kado papye tè a. Donk, eseye konprann. Epòk nèg yo te vini sèt an 1915, ebyen se par le fèt ke te gen nan nèg yo ki te wo grade dan le sistèm mistik. Lè yo te fè chita pale, nèg yo te di bon, kòm nou gen fòs ki ansanm avè nou, nou pa bezwen rete anndan peyi a pou nou bay twòp pwoblèm. Enben, se sa k fè ke blan yo te vin ale, paske yo te mande a gwoup nèg ki te fè, ki nan domèn syantifik la, ki sa yo te vle yo mande pou yo fè. Li di, Ebyen, mesye, se leve pou nou leve pakèt nou pou n ale, pou nou bay peyi a libète. Ebyen, met nan tèt ou 1824, sa k te genyen, se paske te gen òm de pwa ki te egziste, paske nèg yo ki te vini an tou, yo te konn fè anpil mistik, e sa fè yo te vin chita, kreye yon antant pou yo te kapab leve sòl yo, leve bagay yo, pou yo kite peyi a. Jounen jodi a, pa kont, nou pa kapab kont, paske le PM Ariel konnen trè byen Polis nasyonal la pa ka fè fas a banditis. Paske banditis yo, gen anpil nan yo, se ansyen rat do kale ke yo ye, yo konn manyen minisyon e yo fè asosyasyon yo avèk nèg Sendomeng, yo fè asosyasyon yo avèk nèg Ozetazini, eksetera. Ka yo jwenn minisyon, yo jwenn zam nan e yo jwenn minisyon pou yo mete ladan l. Donk, nan tèl sikonstans parèy, donk nou vin wè ke Ariel sanse gon mèt, mèt ki Ariel la li rele Etazini Damerik. Donk, li gen yon angajman anvè Lèzetazini andeyò de Ayiti ki fè pati de la nasyon. Nou wè diferans lan, paske Ayiti se manm de l'ONU. Donk, mentenan, andeyò de sa, misye gen yon pak ki egziste. Blan pa rantre lakay ou san ke l pa konnen sa l ap jwenn kòm enterè. Lè l antre, e se enterè a li vin chèche. Pandan l ap fè deblozay, li gen gwoup moun pa li li deplase avè l pou vin eksplwate sa ke li vin chèche anndan peyi a. Pou n fini, sa vle di ke Ariel Henry li menm li gen yon pouvwa pou l kapab fè entèvansyon an vini pi rapid. Tande, se pa konsa m wè l non. Mwen byen di w, piske mesye Ariel Henry, le PM, se pa konsa l te rete pou l te jwenn pòs la. Paske pou nome yon premye minis, fò w avèk papa w pou mande l èske l asepte. Ou la? Papa w se Etazini, fòk gon kontra k siyen pou yo kapab konnen yo gen libète dantre e de sòti. Donk, solisyon ki enpòtan pou mwen, se ke se pou mesye yo mete nan tèt yo, si yo renmen Ayiti, se pa pale anpil nan radyo ki pwouve yo renmen Ayiti. Blan ap vini, pa kreye okenn dezòd, rete bwa kwaze, pou nou tout kapab veye min ki egziste anndan peyi a, dlo ki egziste anndan peyi a, gaz ki egziste anndan peyi a, fò nou kab konprann sa, fò nou kapab veyatif pou blan an pa vin kraze peyi Dayiti, paske peyi a se peyi pa nou li ye, fòk nou trè koyeran pou Ayiti kapab benefisye lèd dè nasyon pou yo vin repare peyi Dayiti, paske nou pa gen wout, nou pa gen enfrastrikti, nou pa gen okenn baraj idwolik. Lè lapli tonbe, dlo al tonbe nan lanmè, menm dlo sa a li antre Sendomeng. Donk, eseye konprann. Yon katastwòf. Gade nan zòn sid la pou wè kòman l fon. Nenpòt lapli k tonbe, li anvayi, kraze kay moun yo, tout Jeremi, tout Okay, eksetera. Donk, nou bezwen pou gen pon, nou bezwen pou yo gen sitèn ki pou kapte dlo k ap soti nan raje yo pou peyi a ka gon lòt souf. Paske nou gen enèji lakay nou, nou gon solèy ki pa jwe avèk moun, nou gon pelig ki te fèt nou pa konn kisa yo fè avèk materyèl peyi yo. Jiskaprezan, nou sanse gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm pou blan antre sou sòl nasyonal la, men kisa l ap vin fè? Èske se pran l ap vin pran an gwo ponyèt sa ki rete yo apre 1915 lan? Kisa y ap vin fè? Se sa nou bezwen. Nou pa gen pwoblèm pou blan vini non. Nou mande domaj pou yo domaje nou de tout sa yo te vin fè an 1915 lan. E an 2004, yo te vini, yo jwenn bagay yo pran ankò. Men si y ap vini kounye a la a, fòk yo vini avèk yon kondisyon pou yo repare peyi a pou nou, paske pa gen mwayen posib dan le domèn sosyo, politik e ekonomik, e piske nou pa ka pale twòp, donk konfrè a pwal pran lari, pwal rekipere dotre mesaj pou l ka fè pèp la tande men zen ki egziste anndan tanbou a, fòk tanbou a bat, fòk tanbou a woule pou tout Ayisyen ka resezi yo, kilanswatèse. Mwen menm k ap pale a, m se Mèt Jean Baptiste Odinel, directeur d'école. Ensuite, je suis le secrétaire général du Parti pour l'évolution nationale haïtienne, PAH. Kilanswatèse.